Èske w te konnen eleksyon k ap fèt demen dimanch lan pou chanje konstitisyon an, li obligatwa pou yon sitwayen al vote? Se sèl eleksyon ki obligatwa pou yon sitwayen al vote. Si w pa al vote, y ap fè w peye amann si toutfwa ou abilite pou vote. Se poutèt sa m fè ti videyo sa a, mwen pral moutre nou kijan nou kapab verifye pou n wè si nou abilite oubyen si nou kapab vote nan eleksyon sa a. Ann al gade avè m. Ouvè nenpòt paj entènèt sou telefòn nou, sou konpitè nou oubyen sou tablèt nou. Ou ekri servel.cl. Servel se Servicio Electoral nan peyi Chili. Consulta, consulte, datos electorales. M klike sou li epi l ban m aksè pou m mete yon RUN pou m kapab verifye. Se pa route non silvouplè, RUN. De hecho, m gon ti videyo m ap fè m ap eksplike nou diferans ki gen antre lè de. Ou mete RUN ou, m pral verifye pou m wè si moun sa ka vote. Ou pa dwe mete pwen, sèlman ou dwe mete tirè epi dènye chif la. Epi ou chwazi sa, ou di ou pa yon wobo, ou voye l ale. Osito ke w voye l ale, l ap ba w repons. Si moun nan abilite pou l vote, l ap di moun nan abilite pou l vote. Moun sa di moun sa pa ka vote. Se konsa w kapab verifye pou wè si w kapab vote. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.